Mwen, mizè ap fini pou mwen, mwen menm fè chen ankò. Eh! Eh, eh, bay touche. Yo! Eh, se vòlè la, la wi, Yo vin touche men. Yo, bon, kot fichi, bon, vin touche. Ah. Yo, sot nan lakou wi, men. Ou pa sonje ke kote talè ou kite fich la, men. Ou pa kite fich la lakay ou menm. Adje! M rich. Men lakay ou pou kite fich la, monchè. Yo! Sa gen men? Yo! Sa gen men? Depi la m wap la pou la men w ap pran yon makak la. Sa gen men? Yo, on bwat je m te jete nan lanmè a, men la tout on fich gòlèt. Kòman e lè w fin jete? Sa gen? Yo men, m te panse m fin rich, m pa pòv ankò. Lè e pa tè l ap jaye kounya se fich bòlèt ki pèdi nan lanmè. Bay sa pou m di ton li. Zanmi m, gon ti pwovèb ki di, Pa jete chodyè ize pou chodyè nèf. Kèlkeswa siksè ou ta ka fè nan vi a, pa janm bliye kote w te soti. Dickson! Dickson! Non, non! Monchè, mesye. Oh, gade misye. Ah, monchè, gade misye, mesye. Dickson, yo. Mesye, mesye, yo, m pa kwaze w, menn. Yo, m gen zen pou ou, piti. Oh, pandan w ap pale de w gen zen pou mwen an, aprè m fou dèyè w m ap tcheke w, rele w epi w nan telefòn, menn. Ou nan lanmè. M pa ka jwenn ou, yo. 4 fanm, bout manman. 4 fanm! Ah, on fuck yo ye. Reken anvayi m. Ban m. Reken anvayi m. An palan de sa, frè m. Ban m di w, wè si te mwen menm, m t ap rele w. E m t ap ba w baz. M rele w. Men kou. Ou pa t ka ban m baz? Ou pa reponn apèl. M gentan wè depi m ap rele w e kou konsa, swa w okipe oubyen w pa la monchè. Devine kiyès ou konnen m jwenn nan lanmè a non. Chéri. Sa w gen konsa babe? Kòman w ye? Sa w mouye konsa? Sa k rive m la w pa konn. Si w pa di m m p ap konnen non. Babe, ou pa m vini menm bwat la wè m pa vin avè l. Sòt bwat cheny lan. Ou konnen, m sòti. Oh, pa pale avè m cheri, di m sa vòlè met men sou ou, pou ou t ap kouri ki fòse w konsa? M sòti, m fin jwe yon boul. Boul la fè 2 kabès, m tèlman fè kòb. M bon, m bon cheri, kot, m bon. Se sa fè w pa vin avèk cheny lan, kot kòb la cheri? Ou pa tande m genyen gon patnè ki di m p ap fè cheny ankò kounye a tèlman m genyen kè m kontan m pran bwat cheny lan m al jete l. E lè m. Men ou jete bwat cheny lan cheri men fich la nan men w. Fich lan anndan bwat cheny lan wi. Kounye a m kouri tounen m al chèche l nan lanmè a bay se m pa jwenn li. E sa k ban m pwoblèm nan wi. Non redi sa w di ankò kot fich. Fich lan anndan bwat cheny lan. M jete bwat cheny lan nan lanmè kòmsi pou mwen menm m konnen m pa nan mizè ankò m pa pral fè cheny ankò. Chalmas Ala kote gen Konsa w ap fè konsa bee. Li di konsa m p ap fè cheny ankò. Lide k nan tèt mwen se fin touche epi jete bwat cheny lan. Se sa m fè. Men cheri m pa janm reflechi menm tout sa w fè w fè nan tèt cho pou pwoblèm nou genyen. Frè m pandan m ap swiv. Hein kiyès? Nèg tè a. Wow! Mwen, poukò, poukò? Avan w kontinye pale, misye kraze bank bòlèt nèg m. Ou wè, mwen menm m pa t gen telefòn, ou wè m gen nan bòlèt la tou. M pa t gen telefòn, m achte, m pa t jwe pou anpil kòb. Misye kraze bank bòlèt la anba nèg m. Misye, misye leve atè a papa, li p ap fè chyen ankò non papa. Ou poko konn anyen m pral ba w. Misye m di w m jwenn anba. E pa plezi l vin pran avèk kòb bòlèt non frè m. M wè misye fou antre nan lanmè a, l ap chèche, l ap kriye, l ap rele, men menm m wè se yon nèg m konnen. M avanse sou misye, m mande misye sa k genyen. Misye ap di m wi, li te jwe yon bòlèt. Li genyen l kraze bank m tande li te pran fich bòlèt la l mete l nan bwat cheny lan akoz li genyen li milyonè. Li vin avèk bwat cheny lan l di yo wi l pap fè cheny ankò li voye l nan lanmè la a tout fich sa. Se aprè kounye a m tande l al touche nan bank li pa jwenn fich pou l touche lè l ap raple li sonje wi li te mete l nan ah misye nan kaka monchè sa k pa bon monchè. Lè se pa tè Kounye a se fich bòlèt. Mwen map di w byen misye son nèg ki reklame dan la mizè monchè. Ou bliye si pwovèb la di konsa, piga w jete chodyè ize pou chodyè nèf. Franchman, bagay sa pa monte nan tèt mwen ditou. Gade kote Bondye pase a ou menm pou nou soti nan sitiyasyon nou genyen la, chak jou yon pwoblèm kay pwoblèm kay nan tèt nou la, men Bondye te voye nou la ou kite bay Bondye a rive kote w soti la wal jete bagay la. M gon lòt zanmi m tou. Petèt kòb sa ka bon men m gon lòt. Kòm poutan m pa t konnen konsa tou te ka jwenn yon lòt pi bèl fanm ke mwen epi w jete mwen pou lòt fanm nan. E konsa menm. Ala kote gen koze papa. Ou bwat chany lan ede nou anpil pou kote bwat chany sa mete nou pou kote li rive avè nou se konnya poutèt yon boul bòlèt ou gen konnya ou jete yi. Bebe ou gen rezon. Ann kite sa. Se nan lanmè a pou t ale pou t al dèyè li. Franchman fò t ale. Agwe pa ba ou y. Mizè nèg sa ap pase men nou bwat chany pou fè tout kòb sa nan bòlèt men. Gad on tenten mesye. E konnya misye nan mizè frèm. Yo, an palan de sa man, pandan map pase bò kay madan bòs bato lòt bò a, nan kay, epi m jwenn, wi madan bato lòt bò a. E bagay sa kòman l ye menm? M pa pase lòt bò a menm non papa. M jwenn yo myèl! Madan Pididi ak madan bòs bato près pou met men, bon se pa mwen ki tap pase m antre nan kay la, m separe bay sa a nèg an. Bon m pa konn. Talè banm di w, sa vle di diskisyon sa toujou la? Menm bèy diskisyon tè, kay, e bèy sa diskisyon sa k gen lòt bò a. Wè, sa k pi mal la ankò, se pa yon vwazin ki vini, ki vin ede m, se pa ou konn moun yo gwo moun, m ti piti, m ap ouvè, m ap ouvè yo. Kounye a la, gwo madanm gra, gwo vwazin nou wè a, li manke m dega, li manke m dega. Li di m konsa nou antre sou moun twòp. Sa m pa t bezwen fouye djòl mwen al rete kay moun yo. Li menm lanmen non, wè m di lè m. Manzè frèt, lè m gade manzè m ap met nan lavil monchè. Oh! Yo, an palan de sa, wè m tcheke la, on bras ou fè fè avè m la. Sa gen menm tou sou sa, men sèlman m pa nan bras ilegal non papa. Non men li, men li. Ou chaje kamera yo, pa wè. Eben pa cho monchè. M bay vann li 20 dola ameriken nou bay vann li la. Eben sa t gen bras sa fèt fifti fifti papa. Ah monchè! Oh! 20 dola ameriken pa gen fifti fifti ladan yo. Sa l genyen? Oh montre a di m ten ten, oh montre a di m oh m bon, on bon mo espanyòl la. 50 pa la mia, m ta konprann ou. Dyab! Nou te di m pa ale kote madan Bato a, men m te fè tèt di m te dezobeyi m ale. Lè m rive madan Bato vini avèk tout vwazin yo, yo vin pou yo bat mwen nan kay la wi. Ah, m di w pa ale, w ale lòt bò a. Men cheri s on fi m ye tou, m swa ap andire a m ap andire tou, m pa t gen lechwa non be. Madan Bato vini pou li bat mwen ni li ni vwazin li yo kote a wi. M pa fè l anyen non. Ou pa bezwen pè. M panse e Ton Dò te di m konsa l ap regle tout bagay, m panse dènye rankont ki gen pou fè, swivan jan Ton Dò pale, mwen menm m ap konn sa m fè. Ou pa bezwen enkyete w, pa pè. Epi souple, pa foure pye w lòt bò a, wè moun sa yo e moun a kont yo, e moun zen yo ye, ou tande? M p ap fè sa ankò non cheri. Rad mwen yo fò al degaje w pou retire yo wi. Bebe, kòman, èske w santi w alèz isi a? Oh! Se nan yon lanfè m te ye cheri. M tèlman alèz la gen pye bwa. M alèz anpil. Kounye a ki kote w prale la a? Bon, ou konnen patnè a fèk vin travay la, e se li k fè m jwenn kòb. Li ban m kòb davans, aprè lè mwa la touche, e paske se yon travay, li fè m fè anpil efò. Ou konprann? Sa vle di mwen m pa ka pèdi travay la, e fò m vin travay. Misye se kondisip mwen l te ye. Men lè misye aprann kòman bagay yo ye, li oblije prete m kòb e li fè m jwenn travay la. E sa k fè w wè isi a m vin wi. Isi a vrèman bèl cheri, m renmen l, ou gen gou wi. M te di w sa. Petèt ou ka wè pòt sa fèmen yon kote, epi li ouvri yon lòt kote. E sa k fè w m di w m p ap janm jwe bòlèt ankò. Paske m pa ka fin genyen konsa dyab la rale lajan. Mwen m pa nan jwe bòlèt ankò. Non, pa chè. Yeah. Mwen ba ou. M pa swete w jwe bòlèt menm. 200 goud sèlman ki nan men m la paske se pran ap pase pran m pa gen anpil kòb. Ou konnen m sot fè tout depans sa yo, gade kisa w ka fè pou m manje paske gen lòt ti bagay la, achte yon bagay ban mwen. Men mwen gen ban m aprè. Ah, san kesyon, se mèt chanson sa yo, ou konnen m pa. Ok, se mèt chanson cheri. Dakò, pote w byen wi cheri, pa fè fot nan lari a non. Pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah. Oh Jezi papa oh, cheri a soti la. Wi bon sa. Map degaje m avèl kanmenm bon l abitye ban m kou. Epi m pa sou anyen la menm pase la konsa fon bagay wi. Sèl 40 dola m te gen m bal jwe on ti bòlèt pou 100 goud, rete 100 goud la. Kounye a e rezilta map tann ki fè bon si m pa genyen. Pa di pa genyen mwen bòlèt la ap sòti m kwè ladann. Pa di pa genyen. Bon mari m sot pèdi nan yon bòlèt la, se mwen ka genyen? Epi vwa m ale, m pran sou te fon bagay, pèmèt ou bèy nan vant lan. Si w pa sòti, ma tounen vin ba w rezilta, pase deyò a m ye. Pito se ou k vin ban m rezilta tanke e mwen menm ki tande l ap zòrèy mwen. M ap vin ba w, w ap genyen vwazin. Ebyen, depi konte sou ou depi w di sa. Ok. Sa m pral fè la men cheri a deyò jezi papa kisa m pral fè menm anyen m pa fè tèt anm cho jezi bon menm jwenn bòlèt avèk lajan 100 goud pat ka fè anyen. Kisa m pral fè Jezi? Bon, granmoun pa konn bay manti, tout kou m ap bay verite wi. Men. Cheri, pa w gentan vini granm maten sa a? E pa fòt mwen, e mesye yo te demi jounen l te ye jodi a. M tèlman kontan, paske m te santi m yon ti jan fatige. Ale, sa w fè? Hein? M pa fè anyen non cheri. Kòman w pa fè anyen la? Ant depi maten ou la ou pa pran anyen w manje? Cheri m pa konnen pou m ta di w sa. Ou te ban m sa w te ban m nan m wè l pa t ap ka fè anyen m te vle pi plis. M te jwe ti bòlèt wi bebe. Kisa? Men avan yè la ou wè djab la, m vin jwe yon boul bòlèt li rale, li repran lajan ankò, m di w m pap janm jwe bòlèt ou gen kè, e bòlèt wè jwe a lajan an. Men cheri se pa djab ki te rale l ou kay jete l wi. Franchman be, pou mizè w m pase hein. M pa ka fon ti erè tou, gen 100 goud la wi cheri. Sa w pral fè la cheri?